Hey guys, listen. Nou konnen mwen menm toujou chache bagay ki bon pou nou, bagay ke n ap renmen. And then bagay ki pou ede youn lòt. Nou konnen mwen bon nan sa anpil. E sa k fè nou sipoze share live sa, pataje l avèk zanmi, avèk fanmi ki pral gade live sa apre. Paske m pote yon bagay pou nou ke n ap chache depi lontan. Ok? Ke ou menm se moun ki anvi achte pou revann, ke ou menm se moun ki anvi achte pou voye Ayiti, nenpòt jan sa ta ka ye, m gen bagay pou nou la. M gen bagay pou nou la, bagay serye, serye, serye. So, yon moun se share live lan. Bagay sa m pral montre nou an, nou pral sezi. E nou pa t konnen si m te gen bagay sa yo. E sa k fè m mete nimewo telefòn nan anba live la. And then pou yon moun, si w enterese, rele nan nimewo sa a, e m pral montre nou bagay. E gen bagay la, e gen bagay la pou tout moun. E gen pri pou tout moun nan sa m pral montre la. So, now, m gen Dalen ansanm avè m. Dalen? Yes, sir. Sa w pote pou moun yo jodi an, man? Bon, n ap salye tout moun Facebook yo. Se yon plezi pou nou jounen jodi a la, pou nou vin fè yon ti pale ak moun yo de yon bagay, ou konprann? Men nou poko ka di sa l ye, non? Non, nou poko. N ap kite moun yo moute. N ap kite moun yo moute. Mezanmi, si nou bezwen sa l ye an, si yon moun ou bezwen fè biznis Ayiti, nan nenpòt ki biznis, nenpòt ki kote ou bezwen, si w Ozetazini tou ou anvi fè biznis, nou gen bagay pou ou, ok? So, e sa k fè yon moun sipoze pataje live lan, paske gen anpil bagay la ke nou pral renmen, ke nou pral, ke m pa menm konnen ki jan m ka di sa, e nou pral di m mèsi aprè. Men nou pa bezwen di m mèsi kounye a non, kite mèsi nou lè nou kòmanse fè kòb. Wè, lè nou kòmanse fè kòb nou mèt di m mèsi aprè sa. Bon, an nou, bon, Dalen nou pati. M pral montre nou sa gen anndan an la, timoun. Nou konnen mwen, ban m pran lari an. Men sa gen la. Dalen, men sa gen la. La se pano solè. So, e pano solè ki gen la sèlman nan gran lakou sa nou wè la, tout lakou sa nèt se pano solè ki anndan an la. So, sa vle di gen tout pri la, gen tout volt, gen tout watt. M pral montre nou pano solè, timoun, poko janm wè bagay konsa. And then, n a di m pa t montre nou, n a di nou pa t konnen kote l te ye, n a di Fred selfish. Mwen menm, depi m jwenn li, fò m pote l ban nou, fò m di nou egzakteman ki kote l ye, ki sa ki, ki pri yo ye, and then konbyen vòt, konbyen vòlt, konbyen watt. Epi, e pa sèl pano solè m pral montre nou, m pral montre nou batri envètè, envètè, tout sa ki gen la nèt. Ou wè tout anndan la. E sa k fè m di nou, nou sipoze share live sa a, paske gen bagay la. Ou wè tout sa yo? M montre nou. Pano solèy. Sa 235. Nou wè l? Tout pak sa nèt 235 bay piyay. Ou wè la se enèji k ap gaspiye atè an la. Nou wè l? Enèji, pandan moun pa gen kouran, moun pa gen elektrisite Ayiti, enèji ap gate. Nou wè tout sa a? Bon, m antre anndan an la. Bon, m wè si m ka montre nou byen sa k gen anndan an la. E sa k fè m bezwen pou yon moun pataje live lan. E sa k m pa nan ipokrit ak moun tou. Pandan m live lan, m ka wè konbyen moun ki share live lan, m ka wè konbyen moun ki pa share live lan. Sa vle di m pa ka pote yon bagay konsa pou nou epi pou nou pa share li. Nou wè yo? Men yo, tout sa yo se pano solè. Nou wè? Tout stock sa se pano solè nèt. Tout la nèt se pano solè. Tout watt. Nou wè tout, m pa ka pase pa dèyè. M wè si m ka pase pa dèyè pou montre nou pano solè. Bon, bon, m poko montre nou pano solè, sa nou gen. M pral montre nou pano solè. Paske si m tande moun pa gen elektrisite Ayiti. Bon, tèlman gen pano solè la, m pè antre anndan m pa pran kouran. M pè antre anndan pou m pa pran kouran paske m pral montre nou pano solè ki anndan an la. Tout sa yo se pano solè. Nou wè tout dèyè an la, pano solè. Pa manke pano solè la. Wè. Nou gentan avèk 50 moun la ki bezwen pano solè. Nou wè tout sa yo, tout anndan an la nèt. M montre nou. Sa poko janm pano solè. Pou l rive. Wi, a pataje live lan pou l rive jwenn Jovenel Moïse. Men pano solè nan peyi. M pral montre nou anndan. Kon sa poko janm anyen. M pral montre nou bagay ki gen anndan an la. E sa ke m di nou pataje live lan pou l rive jwenn minis kouran Ayiti an. Pou l rive jwenn minis kouran Ayiti an. Pataje live lan pou Dimitri Vorbe ka wè l. Paske la gen, yo, Dalen, gen bagay la, paske gen kouran la pou tout moun nèt. Men kouran. Men pano solèy. Mwen menm m pote l pou nou, men. Ay fò Dimitri Vorbe wè live la. Men l wè, tout sa yo se pano solè. Ou wè tout sa nèt. Nou wè tout sa nèt, m tande pa gen pano solè, pano solè chè. Men pano solè pou piyay, men m dekouvri pano solèy pou nou. Men, nou wè tout an, oh, mezanmi, pano solè yo tèlman bagay. M pè pou m pa pran kouran. Paske nou wè tout anndan an la nèt. Nou wè tout stock sa. Ban m montre nou bagay. Nou wè tout atè, ban m montre nou de atè a. Ou wè? Sa ka ba tout Dèlma kouran. Nou wè? Nou wè? Nou wè pano solèy? Nou wè pano solèy? Tout boul bagay sa nou wè la, pano solèy. Nou wè? men yo, men yo, 225 watt, 235, 200, men yo, 500 watt, men pano solè, men share live lan. E ta ke m bezwen pou nou share live lan pou moutre nou pano solè. Men nou wè tout anlè a la, pano solè, tout rive atè a, men pano solè. Nou wè? Pano solè. E nou vann yo pa pakèt. M pral moutre nou, nou wè? Nou wè pano solè? Nou wè pano solè? Share live, bon, m pa ka fè yon live konsa, m pral moutre nou pri talè. M pa ka fè yon live konsa epi pou m avèk 59 moun sèlman. E bagay sa m pa renmen ansanm avè nou an, e bagay ipokrit sa m pa renmen ansanm avè nou an. Si se zen Facebook nou t ap share li, nou t ap pataje l, men kounye a la m pote pano solè pou nou, m pa ka la avèk 63 moun menm. E tout moun la gen pwoblèm kouran, tout moun la gen yon moun Ayiti ki bezwen pano solè. Jovenel bezwen pano solè, tout moun bezwen pano solè. Sa vle di nou menm, se share live sa a pou nou fè l rive kote l bezwen, kote l sipoze rive an. Paske mwen menm pote pano solè pou tout moun nèt. Men, sa ka ba tout Petyonvil kouran, men kouran ki gen la a ka ba tout Pòtoprens kouran, men, ou wè, pano solè, nou wè. Lage l nan pil gwoup pou mwen, paske fòk nou wè bagay sa yo. E m pral ban nou tout pri pano solè ki la, men. Men. Nou wè? Nou wè tout sa pano solè. Men. La kesyon m tande, pa, ah, monchè, pou jwenn pano solè, li difisil, ou pa ka jwenn pano solè, bagay, m te tout moun gen yon bagay y ap bay. Y ap bay manti. Men mwen menm, men wè ti pano solè sa, men yo, men konbyen wat, men yo. Men yo, 235, 240, 185. Men tout wat yo, 185 wat. Ban m moutre l fè l pi gwo pou nou. 185 wat. Men yo, men yo, men yo, men yo. 100, 200, 200, 235 wat. Men m gen tout wat yo la. M tèlman gen wat, m gen so wat. Ou konprann? Men wat, men. Gen pano solè tout kote ou bezwen l. Men, tout la o, se pano solè ki gen la. Men, men, tout modèl, tout stil, tout, men, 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 men pano solè. M pa ka fè yon live konsa epi se 75 moun mwen gen sèlman. Se nou menm sa ki fè m pafwa dekouraje m pou m koupe live lan. Yon live konsa se yon live ki sipoze avèk 5000 moun. Paske mwen menm se pano solè m pote pou nou. Share live la, share live lan, share live lan pou tout moun ka wè l. Epi m pa ka fè yon live konsa. Darling, m pa ka fè yon live konsa, epi pou se 3 share m gen sèlman. Epi 3 moun sèlman ki like li. Bon, yo pa vle lòt moun wè enfòmasyon. Yo pa vle wè. Men timoun, gade. E pa la kesyon pa vle, epi nou pral rele m an sekrè. Fred, kote w gen pano solè sa yo? Non, m pa nan ipokrit ak moun. Si w mande m kote gen pano solè sa yo, m wè ou menm se yon moun ki pa te like, mwen menm k ap montre pano solè, ou pa te like bagay sa, m p ap reponn ou. M ap ba yon lòt moun opòtinite an. Bon, men gentan gen yon moun ki rele m la wi. Yon moun Ayiti gentan rele m la wi. Al pran telefòn nan pou mwen. Wi, alo? Ayiti. Ya, men, wè. Men pano solè. Tout kote sa yo se pano solè. Ya, men. Nou wè l? Se konbyen w ap gen bezwen? Men. Men, men. Men, men. Men tout sa wè pano solè. Sa yo fenk vini yè. Men wè pano solè sa yo? Men, sa yo fenk vini yè. M pa nan ipokrit ak moun. M pa ka fè yon live konsa. Konbyen misye ap pran? Misye ap pran 20. L ap pran 20? Ayiti? Enben ok. N ap rele l pita pou nou fè kowòdine yo. Pran telefòn nan pou mwen, men yon lòt moun ap rele la. Pran pou mwen. Men, men. Yeah. Men, men yo, men yo, wè. Wè tout sa yo pano solè. Wè nou ship Ayiti tou, wi. Men, wè. Yeah, nou ka toujou ba w pataje enfòmasyon ansanm avè w. Di l n ap rele l pita, men paske fò nou pran lòt moun sa. Apre, apre, ou ka toujou rele epi n ap pataje enfòmasyon ansanm avè w. Ok? Pa gen pwoblèm. Men, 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 men yo. Men, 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 men yo toujou wè. Alo? Men, pano solè. Yeah. Nèg la wi. Men, men, wè, tout sa yo pano solè. Wè. Men, Maryland ap rele, Maryland ap rele. Tout kote nou bezwen pano solè, se pano solè nou pote. Share live lan. Epi, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Share live lan pou make sure ke Lin, m pral voye pri ak mak yo pou ou, m pral montre w mak yo tou, paske gen tout mak la. Tout mak ou bezwen yo la. Bon, se sa nou fè, se pano solè nou vann la. Sa vle di ou pa ka bezwen pano solè pou gen pwoblèm pano solè la. Men m bezwen pou nou share live lan. Make sure ke Jovenel wè live lan. Make sure ke minis kouran Ayiti an wè live lan. E minis pano solè an wè live lan. Minis lwil lan wè gaz lan. Pou wè live lan, paske fò tout moun wè live lan. M pral ban nou pri yo, pri yo anndan an la. Men yo, wè tout sa yo? Men gen nan yo ki mak sa yo, nou wè yo? Nou wè? Gen tout la nèt. Wè? Men tout moun la, se pano solè ap vin pran la, nou wè yo? Men, se sa nou fè nan lakou sa la. Nan lakou sa la, nou wè tout trelè sa lòt bò an la, pano solè k anndan l. Nou wè? Tout anndan trelè sa e pano solè. E nou pa gen pwoblèm pano solè, nou pa gen pwoblèm kouran. Men, konbyen misye ap pran? Men. Yeah, men pano solè, nou wè? Nou wè, men pano solè. Mwen menm se sa m fè mwen menm. Se chèche enfòmasyon an epi pote l ban nou live. Ou konprann sa m vle di w lan la kesyon pou m di, ah Fred m pa konnen kote w jwenn bagay sa yo non. Fred m pa sesi. Ah Fred m te wè w t ap montre pano solè. Eben bon m pral montre nou anndan an la. Nou anndan an la. M pral antre anndan an la ansanm avè nou. Se batri sèlman ki la. E batri ki gen la m pa kwè yon bato Ayiti ka ap sifi pou kantite batri m pral montre nou anndan an la. Men l wè. Men li. Si yon moun pa kouri rele kounya la w ap pèdi paske se kòl k ap pran la. Jiska mentnan la m ap montre tout pano solè sa yo se kòl san rete. Men li. Tout lakou sa nèt. Mezanmi men li. M pa ka fè yon live konsa. Epi pou m ansanm avèk 88 share sèlman. 91 share live lan. M pa nan ipokrit ak moun k ap gade m epi ki pa vle share live lan, ki bezwen kenbe enfòmasyon an pou yo sèlman. Ok. Pa rele m sou telefòn nan kounye a cheri live lan pral koupe. But live lan. Ya, fè yo rele nou aprè. Men si yon moun bezwen kounye a la, rele kounye a la, paske fòk enfòmasyon sou telefòn nan, e dekwa pou nou ka, paske moun ki rele an premye yo, se yo menm ki pral, se yo menm n ap mete sou lis paske, ou wè Darline bizi, Darline, ou bizi wi. Se, wè men tout moun sa yo, men wè, tout moun sa yo se moun ki vin dèyè pano solè, men, m pote pano solè pou nou tout, pou nou pa di, Pri palèt lan m ap pote l pou nou, paske tout sa yo se pa palèt nou vann yo. Wè, chaje palèt. Chaje palèt. Nou gen palèt pano solè, tout lòt palèt ou bezwen nou gen palèt. Men, mezanmi, epi y ap di Ayiti pa ka gen kouran, peyi an pa ka evolye, epi men li yon ti kote a Orlando konsa, se sèl pano solè l vann. Ou wè tande sa? On kote Orlando se sèl pano solè l vann. Tout yon lakou chaje pano solè. Bon, m poko antre avè nou anndan. Lè m antre ansanm avè nou anndan an la menm, nou pral di, mezanmi, kote Fred jwenn ak bagay sa yo? Nou pral di, a Fred, kote ou jwenn ak bagay sa yo, ou pa te janm vin avè l sou Facebook pou moun te wè. Men, ou wè yo? Bon, Fred, fò n di moun yo tou. Fò n di moun yo tou. Vini. Sa k ap fèt la, se yon bagay lafanmi li ye. Ann kanpe la, Fred, pou moun yo wè pale yo. Se yon bagay lafanmi li ye. Sa vle di, lè nou konnen yon moun nan bezwen, nou gen fanmi nou Ayiti, nou konnen ki nan fènwa. Si w Etazini la, ou menm ou gen kouran lakay ou, nòmalman ou peye kouran. Men sa se yon kouran for life li ye. Depi w fin achte l, ou pa nan peye anyen ankò. Enèji. Enèji for life, ou konprann? Moun y ap rele Fred. Mezanmi, moun yo, Fred, m bizi. M bizi. Bon, m poko antre anndan. Bon, lè moun, bon, moun yo poko fè kay rele. Lè m antre anndan, yo pral rele plis. E sa ke m bezwen pou nou share live lan. Paske m pote pano solè pou nou tout. La kesyon blackout Ayiti an, m fin avèk sa mwen menm. Lòt jou, m vin avèk dra sou Facebook, m kouvri tout moun Ayiti nèt. Men kounye a m vin a pano solè ankò, m pral ba tout moun kouran nèt. Rele m nèg kouran an. M pa nan bay, rele m nèg kouran paske m pote kouran pou tout moun nèt. La kesyon pou moun nan ap di l ap viv Jeremi l pa gen kouran, l ap l anvi gade match li pa ka gade match. Moun nan di w l ap viv Dèlma, l anvi gade match li pa ka gade match. Moun nan di w a mwen menm se Wanament m ye m anvi gade match Okap. M pote kouran pou tout moun nèt. Gen kouran la pou tout peyi an. E m pa manke pano solè. E se mwen ki gen plis pano solè nan peyi an nan moman sa la. Se sa k fè m di si yon moun bezwen pano solè, ou pa ka rele lòt moun, rele nimewo sa ki sou live lan. Paske gen pano solè la pou tout moun nèt. E sa ke, la bèl Fafa m konte sou pou share live lan nan tout gwoup nèt paske la kesyon kouran Ayiti an sipoze fini mwen menm. Ou wè tout moun sa yo? Bizi, bizi pou bizi. Ou wè? Ou wè? Bizi, bizi. Moun k ap vin pran pano solè konsa. Ou wè tout machin sa yo la? Ou wè tout truck sa yo la? Men ou wè se truck ki la sèlman. Ou wè, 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 wè. Na va di m pa te di nou konbyen kote yo te ye. Ou wè tout truck sa yo ki la yo? Ou wè se truck ki vin dèyè pano solè. Nou wè nou pa wè ti machin la menm. Nou pa wè ti vwati la. Nou wè tout bagay sa yo se moun k ap fè konstriksyon ki vin dèyè pano solè. Ou wè tout la se ti machin mwen sèlman lòt bò la ki ti machin. Nou wè? Ti machin nwa nou wè lòt bò an la a. Kote l? Men li, ti machin nwa sa, e li menm ki pi piti nan tout ti machin nou wè la a. A, tout sa se gwo truck ki vin dèyè pano solè. Men, ou wè tout sa yo kouran, ou wè pano solè kouran, ou wè tout bwat sa yo, se bwat ki gen kouran. Men wayè, men. Ou wè tout sa yo de wire, you see? So, ou wè tout wire sa yo an? You see all these wires? Se fil. Ou wè tout fil sa yo, sa e fil ki gen pou wè ansanm avèk tout bagay sa yo, wè? Installation. Installation. These are wires. Okay? Okay, Fred, let's go inside. We're gonna show them the batteries. The batteries, yes. Let me, bon, mwen montre nou anndan la. E sa m te kite pou, e pi gwo kou an sa m te sere pou nou an. M pa t vle di yo sa. Bon, Dalon show. Dalon show. Dalon show. Men batri anndan an la. Ou wè tout sa yo? Tout sa yo se batri. M sa vin dèyè do m nan la. Nou wè, forklift. Nou wè tout sa yo ki anndan la, batri. Batri ki anndan la. Nou wè tout sa yo? Batri. Nou wè? Tout bwat sa yo nou wè la se bwat ki gen fil. Ou wè, ou wè nan m le di w la? Tout bwat sa yo, men yo, wè. Bwat ki gen fil yo, nou wè, tout bwat fil yo. Men, tout sa yo, e batri. Nou wè lajè seri de pano solè. Ban m montre nou lajè pano solè. Si nou bezwen wè lajè pano solè, m konnen nou pa, men pano solè pou nou. Nou wè lajè yo. Nou wè seri de bagay la a. Nou wè tout anlè an la a nèt. Ban m montre nou yon bagay. Ay, m santi. Hein? Yeah, m pral montre. Oh, bon, e batri gen la sèlman. M pral montre nou. Nou wè tout anndan la a nèt. Batri. Ou wè? Tout anndan an la nèt. E batri gen la sèlman. Nou wè? M tande gen mezon Ayiti gen batri. Gen moun ki gen batri inverter. M gen batri pase yo. Bon, dayè, anpil nan yo se nan men m y achte. E bagay lan sa. Dalen, anpil nan moun Ayiti yo se nan men nou y achte. So, men batri. Men batri inverter. M tande gen tèl konpayi Ayiti, se yo gen batri inverter. Bon, e nan men m y achte. Men yo tou nèf. Men batri. Ou wè, tou nèf. Oh, ou tout kote. Ou tout kote, wi. Bon, ti moun, gen yon zanmi m la ki ap fè jalouzi la, li pa vle pou m fè videyo pou moun pa wè. Paske li menm li vin achte tout, paske se yon gran bòs li ye. Li konn sipòte m nan warehouse lan, wi. E sa k fè m ap tann li sòti la. Men, jalouzi ap fèt, timoun. Jalouzi ap fèt. Men batri. Ou wè palèt sa, Fred? Ou wè batri sa yo, se Trojan. That's the best one. Yeah, Trojan? Yeah, Trojan. Men, oh, by the way, oh, ban m montre nou, ban m montre kote li di Trojan, m tande, men li Trojan, nou wè l? Over there. Men i la tou, i la tou, i la tou, Trojan, men. Yeah, that's the best one. This is the, sa se 12 volt li ye. Men. Sa se 12 volt. Non, sa se 6. Men li 6 volt. Ok, sa se 6 volt. Yeah. Ou pa sonje m, non? Oh, bon m konnen ou toujou sipòte nou nan lòt warehouse lan. SA Liquidation, Antonio. Oh. Ah. Oh. Shop mwen ap di si m konn la. Ou sezi, wi. Ou pa gen anyen pou di. Ah, man. Man. Guys, this is crazy. So, customer nou ki konn nan lòt warehouse lan, li vin la, vin gade batri, epi misye wè m anndan. Misye di, misye pa te wè si se mwen menm. Li pa te wè si se mwen menm. Kounye a l ap di, oh, a pa se ou menm. Paske gen plis, but moun Facebook pa konn bagay sa. Mwen menm se lè m vini m fè yon kout pase, m moutre yo, m moutre sa m gen pou vann. Epi lè sa, y ap di, ah, Fred, Fred li sa, Fred nan tout biznis li menm. Fred ap fikse kredi, li vann kay, li vann batri tou. Ah, timoun. Anndan la fè cho anpil. Yeah, anndan la fè cho anpil. Oh yeah. So, e sa k fè, man, m kite. Nou pral antre anndan lòt bò an pou montre nou pri pano solè yo, paske ba yo, man, tout batri sa yo, by the way, yo tou nèf. Batri ki pa janm itilize, men yo nan bwat, ok? Yo nan bwat, batri Trojan, men yo wè, ban m montre nou. Men yon bwat la ki poko janm ouvè. Ou wè avèk tout dra blan l sou li. Konprann? Sa vle di la, frè, si moun yo pa ede moun Ayiti, yo mechan, yo mechan. Non, yo mechan, yo mechan. E movèz fwa yo gen. Yo te di y ap bay kouran 24, jiska prezan nou poko. Bon, yo te di y ap bay kouran 24 sou 24, dayè nou menm nou vini nou bay kouran nou menm. M bay kouran Ayiti anvan Jovenel. M bay kouran Ayiti anvan, bon, men wè. By the way, si nou bezwen konpitè tou, gen anpil konpitè la tou. M pa ban nou manti. Nou gen tout inverter, tout bagay yo la, nou gen yo la tou. Ou konprann sa m vle di w lan? So, you say what you wanna do and then we hook. Pou moun Ayiti ki pa pale anglè yo, nou di m sa nou bezwen fè, and then nou bezwen use, nou gen use, nou gen nèf, men nou gen use, nou gen nèf. So ou di nou, men tout sa se pake fil, e fil, fil sèlman nou gen la. Fil, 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 men fil. Nou wè tout sa, se fil. Tout anndan la nèt se fil, fil. Wè, di nou kisa w bezwen. Ou bezwen yon bwat fil, n ap voye l pou ou. Men, wè tout sa se fil. Nou pa gen pwoblèm fil. Wè, nou pa gen pwoblèm sa nou. Non, men nou back, nou back. Yeah, nou back. Fèmen Wi-Fi lan sou li. Ou va di konekte Wi-Fi lan? Non, non, fèmen. Like, if Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen. Yeah, like that and then just tann mwen. Tann mwen, ban m yon segonn, wi, timoun. Oh, ban m yon segonn, ban m yon segonn, ban m yon segonn. Oswa go back, go up, gentan ale all the way back, nèt, nèt. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, m pral montre nou, wi. Tounen sou gwo screen. Mwen. Sou gwo screen nan, tann mwen. Like, a zero nèt, dèyè nèt. Imaj pou nou panse m pa t gen imaj, m gen teknisyen avè m. M gen teknisyen avè m, so guys. Jan m di nou an, gade, gen anpil moun ki ret ap fè jalouzi, ok? M byen kontan nou toujou rete la. Kontinye share live la pou tout moun ka wè l. Men, ban m wè. Gen moun k ap di pou n remontre yo pano yo ankò, wi. Gen moun ki di pou remonte pano yo? Eh, ban m remonte pano yo. So, gen moun ki ret ap fè jalouzi, ok? Yo di m konsa m pa sipoze fè live la. Wè. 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 Timoun, yo gentan vin dèyè tout pano yo la. Ok? Men gen moun k ap vin dèyè tout pano yo la. Kòm nou di remoutre nou pano yo. Pou m remoutre pano yo, fò nou share live lan. Pou moutre nou pano yo ankò. Dale, mwen kòl Ayiti, pran l pou mwen, silvouplè. Pran kòl Ayiti sa pou mwen. Men, men, men. Hello? Wi, alo? Yeah. Nou wè, men. Nou wè? Nou pa ka gen pwoblèm pano ankò. Fred sove pwoblèm sa. An nou chèche lòt pwoblèm. An nou al dèyè lòt pwoblèm, men pwoblèm kouran, Fred rezoud sa apati de jodi. M fini. Epi sa m fin fè an, m fini. Jis m demontre nou, Ayiti ka gen kouran. Rele m, m ap ban nou kouran Ayiti nenpòt ki kote nou ye an. Nou fè delivery tout kote. Men, men, men pano. Nou wè? Epi sa k pi bagay lan, kostomè ki konn al sipòte m nan lòt warehouse lan, yo tout gentan vin la. Vin sipòte m toujou. Paske gen pano la. Fred gen pano. Kote m ye yo toujou ansanm avè m. Men, pano. M tande gen pwoblèm pano. Men, nou wè tout liy sa a? Pano, pano solè, pano solè, pano solè. Tèlman gen pano solè la m cho. Men nou wè tout sa yo, pano solè. An tande gen pwoblèm pano solè Ayiti. Ò gen pwoblèm kouran. Ki kote? Men tout sa yo, tout atè an la, tout jan m bezwen la, tout kote m vire. Bon, m pral moutre nou, bon, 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 m fache. Darling! Darling, m pral fè, m fache. Darling! M pa p antre anndan non, m pral montre nou yon bagay. Darling! Kote? M pral montre nou yon bagay, m pa vle pou yo gentan pran yo. Paske gen 300 bwat valiz anndan la. M pral montre nou seri de valiz. Valiz lan menm tou vin avèk pano solè l menm. Sa vle di lè n ap voye timoun yo lekòl, tou gen pano solè nan valiz yo. Sa vle di timoun nan ka chaje telefòn li, ka chaje laptop li. Darling! Al dèyè 3 valiz anndan an pou mwen. Very sorry. Sa k ap fèt, zanmi? W ap fè piblisite pou nèg yo menm. Hein? So, men, ou wè tout sa yo? Tout sa yo pou vann, wi. Tout sa yo pou vann. Epi yo di pa gen pwoblèm pou Ayiti. Monchè, moun yo salòp. Ah, monchè. Bon solèy, 24 sou 24 ankò. Bon solèy. Ou pa santi w cho sèl kanpe w kanpe la? Moun yo salòp Ayiti, men yo salòp anpil. Men, yo! Kouran ki la ka ba Dèlma kouran, wi. Y ap tann Leta, y ap tann Leta. Bon, si tout dyaspora te fè tout afè yo lakay pou tèt pa yo, yo pa t ap janm tann Leta. Non, gade, ou wè kouran, ou wè tout pano sa yo ki la yo? Sa yo ta sipoze ka ba yon zòn Ayiti kouran. Ban m di w yon bagay. Men pwoblèm gen Ayiti ankò, man. Ayiti pa òganize, man. Mari pa gen dwa fè kay. Bon, wè, misye ap pale yon lòt pwoblèm. Mari pa gen dwa fè kay, zanmi m. Ou moun te bòs, isi, w ap travay moun, ou ka fè kay, ou fè kay, ou pa ka fè kay, zanmi m. W ap achte kay nan men bank. Ayiti, mari pa gen dwa fè kay menm. Si l gen lajan, li gen tè l ka fè kay. Non, monchè. Ou al pran kontra nan men bank, bank la fè kay la pou ou, ou pa ka. E a vre, monchè. E pa tout lè bank fè kay pou moun. Non, m dakò avè w. Ou al pran kontra nan men bank, lè mari a fè kay la, gen moun ki gen tè isi ki fè kay yo nòmal, ki pa pran kòb nan men bank, wi. Otomatikman, li gen kòb la li cash. Bank la konnen li gen kòb li cash. Men si moun Ayiti gen kòb li cash, poukisa l pa ka fè l? Men poukisa li pa dakò peye taks tou? Poukisa l pa dakò peye taks? Yeah. Paske pa gen gouvènman pou fòse l peye taks. Paske bank la pa egzije. Non, e pa bank ki egzije moun. E Leta ki egzije moun. Non, non, lè se bank ki fè kay la pou ou, otomatikman bank la li pran kòb Leta. E pa tout lè bank fè kay pou moun. Gen moun ki gen private. Li gen kòb li fè kòb li cash. Li gen kòb li cash. Ou konnen kay m vann, right? M konprann ou, men Èske ou konnen kay m vann? Men m konnen kay ou vann, men Ah, ok. lè moun nan gen kòb la cash, li fè kay la. Ou konprann sa m di w la? Moun nan ka gen tè l isi, l achte kay li, epi l rele yon building, li rele yon builder, epi l build kay li poze san bank pa pase ladan l non. Yo wè kote kòb la sòti. I mean, yo ka wè kote kòb la sòti. So what? Li gen kòb li labank li, moun Ayisyen ka montre kote kòb li sòti tou, wi. Gen moun ki vann tè pou yo ka fè yon kay. M konprann sa, men m pa dakò. Depi malere w vann. Se gouvènman e Leta ki sipoze striktire sistèm nan. E pa moun yo. Ya, m dakò. Gen kòb k ap gaspiye la. Paske pano solè sa yo tout mak la. Ou wè sa m vle di w la? Tout mak la. So, kote Dalen avèk valiz yo? M pral montre yon seri de valiz timoun. Valiz yo se Valiz yo se Kote Dalen a valiz yo? M pral montre yon seri valiz timoun. Valiz yo, yo tou gen pano solè nan yo. M pral montre nou. Tout moun sa yo moun ki vin dèyè bagay. M pral montre nou valiz yo. Bon, gen lè m pral ale. Gen lè m pral ale paske. Oh man. Timoun nou wè bèl bagay. M pral montre nou konbyen kòb. Focus on me.